tout moun ki pral pran tan yo e pataje videyo a, nou salye nou. Nou di Bondye mèsi pou favè li, pou privilèj ke li akòde nou. Nou di chak moun mèsi pou fason ke ou ankouraje travay la avanse. Nou di w mèsi. Nan videyo ke nou te poste tou dènyèman konsènan de gid 5991 lan mete sou pye, soti, men nou te jwenn kòmantè, nou te jwenn kesyon sou li, nou di nou mèsi pou kesyon yo e pou kòmantè nou yo, nou di w mèsi. Te gen yon kesyon ki di, ke nou jwenn, ki di konsa ke ki moun ki kapab benefisye de pwogram sa, kiyès ki ka ranpli fòmilè sa pou yon moun. Nou te jwenn yon lòt kesyon ankò, ki kòman ou ka ranpli fòmilè sa. Ebyen nou pote repons lan pou ou. Men gid la, sa se non pwogram nan, gid 59. Nan gid 5991 lan, yo ba w tout detay nèt nan gid la. E si w bezwen plis detay ankò, yo moutre w ki kote pou w ale, kote w gen aksè avèk pwoblèm ou an, pou w jwenn repons avèk pwoblèm ou an, ki kote w kapab ale. An nou avanse pi devan. Men tab de matyè a. Sa se tout bagay yo nèt. Tout sa ke kiyès kapab itilize aplikasyon an, kritè, kisa yo gen bezwen, kisa w ap gen bezwen, dokiman, tout sa yo, ou pral jwenn tout esplikasyon de yo. Pandan ke w ap ranpli fòmilè a, yo gide w nan aplikasyon an. Yo ba w senbòl si ke w fè yon erè, men ki kote pou w korije. E chak senbòl ou wè nan fòmilè a, pandan w ap ranpli li, yo di w men kisa pou w fè. Men kisa pou w fikse. Kiyès ki kapab itilize aplikasyon sa? Kiyès ki kapab benefisye de pwogram sa? De gid 5991 lan? Ebyen, moun ki kalifye, ou di mwens peyi ki kalifye, se Kolonbyen, Ayisyen, Venezyelyen, e nan Amerik Santral, di Sid, Karayib la, e Meksik. Sa se moun ki kalifye, ki kapab benefisye de pwogram sa. E ki kritè yo souple? Kritè yo se ki dokiman y ap bezwen, ki sa w ke pou prepare, ou bezwen yon sètifika de polis. E sètifika de polis sa, ebyen, si ke li pa an franse ou di mwens an angle, ou dwat tradwi li. Ou dwat tradwi li. Yo pa egzije w de afè de medikal avan ke ou vini tou sa. Yo pa egzije de bagay konsa paske rive ou rive yo menm y ap an chaj de bagay sa yo. Pran swen ou, mennen w lopital tou sa. E tout sa ke w ap gen bezwen, ou pral benefisye tout tan o Kanada. Ou pa bezwen fatige kò w pou de jan de bagay sa yo. E moun ki benefisye, ou di mwens moun ki kapab, ok, moun ki kapab ranpli pou benefisye sa, pou demandè sa, se moun ki gen fanmi yo o Kanada. Se moun sa yo ki kalifye pou yo ranpli fòmilè sa. Si w genyen mari w, li kalifye pou sa. Si w gen madanm ou, li kalifye pou sa. Ou gen pitit ou, li kalifye pou sa. Se moun sa yo, gwoup moun sa yo ki kalifye. Yo pako ajoute swa ke ou kapab fè l pou yon zanmi, fè l pou yon kamarad, yo pako ajoute sa. M pa konnen ke si pi devan y ap ajoute l. E dokiman ke w ap bezwen yo, wè, se prèv di lyen familyal. Lè a di ke fò w pwouve ke moun sa se fanmi w li ye, tou sa, pou w kapab soutni moun sa. Kòman w ka ranpli fòmilè sa? Pou ranpli fòmilè a, w ap klike aplike an liy. Lè w fin aplike an liy nan, ou fin klike sou li, l ap voye w sou paj sa. Si ke ou te genyen yon kont nan sit Kanada a, gouvènman sa ki se canada.ca, si w te gen yon kont avèk yo deja, w ap konekte avèk yo. Men si w pako genyen yon kont avèk yo, w ap klike la pou kreye yon kont. Men se pa, se lè ke w fin kreye kont lan, ou di mwen si w fin konekte avèk yo, yo pral gide w nan ranpli fòmilè a. Ou pral jwenn tout enstriksyon kòman pou ranpli fòmilè a. Men wè, men gid enstriksyon yo, ki sa ki pou fè. Mèsi pou kesyon yo ke w te poze nou yo. E nou swete ke nou reponn kesyon yo. Nou kapab kontinye poze kesyon, men nou menm n ap fè mye de nou pou nou vini avèk repons yo pou nou. E mèsi a nou tout ki pral pataje videyo a avèk yon fanmi, yon zanmi. E mèsi. A la pwochèn.